Antre lakay ou, men resèt pen an. Men resèt pen an, nou tou met dous la devan l pou ou. Ou menm ki gen zaboka, ou ka enjoy la. Vin enjoy ou, vin enjoy ou. Mezanmi, gon pil blan k te rele la, mezanmi, k ap fè m fòse pale anglè. Yo pa pale pòtigè, m panse moun ki te pale pòtigè yo ye, se italyèn yo ye, ap pale yon langaj m pa tande. Mezanmi, tèt chaje, life la te melanje nan menm lè m wè sa, m te mande yo si yo pale anglè, m pa pale anglè mezanmi. Tèt chaje. Moun TikTok yo, m salye nou trè fò, e sou TikTok mwen te ye, men kanmenm nou konnen depi m fin ak resèt la, fò m lage l ankò pou nou wè kòman pen an te ye. Ke m swete Bondye beni chacun de nou ki pral gade resèt pen avèk pen a dous nou an nou pral manje. M te prepare dous la avan yè, men jodi a m pote pen an pou nou, dakò? Men pen an, nou gen 3 bèl pen la. Nou gen 3 bèl pen, nou gen dous, ou menm ki gen zaboka, met zaboka w prè, manba, tout se sa. W ap kapab enjoy ou manje pen, manje, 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 valè w kapab, pen an prepare. Ou menm ki ka manje, manje avè m, ou menm ki ka bre, bre avè m, manje pen avèk anpil dous, anpil manba, anpil konfiti, ou konprann? Sa se farin w ap, ou t ap, nou t ap fè pen an, ok. Farin sa rele Isabelle pou isi a, ok. E lèt pou met ladann nan, e lwil yo ki te sou tab la, nou tou montre w farin w ap gen bezwen pou pen an. Se konsa resèt pen an te vini. Mwen di w mèsi. Ou menm k ap pataje, pataje li, pataje l, kite yon like, abòne avèk chanèl la tou. Ale sou Facebook, sou TikTok, ale sou YouTube, ou kapab al bay like pa w la. Sa se resèt pen nou te pote pou ou a frè m ki parèt devan je w la. Ou kapab wè resèt la. Mèsi a chak moun ki pral gade, ki pral ban m yon like, ki pral ban m yon pataj. W ap wè tout sa w ap gen bezwen pou prepare yon pen. E w ap wè resèt pen an, li vin devan w, men resèt la, ou menm ki t ap gade l talè a, ou menm ki t ap gade l nan live nou t ap fè a, kote blan yo t ap rele a, w ap wè pen an, 3 bèl pen, nòmalman, ki byen parèt devan je w la, w ap kapab enjoy ou avèk yon zanmi, yon frè, yon sè, sa se dous la la ki la tou, ou kapab manje dous avèk pen. Ok, nou di chak moun enjoy yo, pataje live yo, ankouraje m, mete yon abòne, pataje, fè manman, fè grann vin wè travay la nou t ap fè a. Mèsi anpil, al enjoy ou. Se te zanmi w Milo Saint Louis, chèf kizin nan, k ap pote bèl resèt pou ou konsa, pou w kapab enjoy ou. Mèsi anpil. Tchaw tchaw a chak moun ki pral enjoy videyo a la, kite yon kòmantè, la kite yon like. Mèsi. Tchaw tchaw. Mèsi.